Felou te pran direksyon lopital la, jan Don Soso te di l la. Kounye a, li sou kabann lopital kote li ap tann pou medsen vin pran swen li. Mezanmi, kowonaviris pa lanmò. Si w santi sentom sa yo, tankou fyèv, gòj fè mal, grip, kouri ale nan lopital ki pi prè w la pou kapab pran swen ou, pou evite enfekte moun. Konsa tou, toujou itilize tout mwayen de prekosyon yo, tankou itilizasyon kach nen, evite foul moun, toujou lave men nou, aplike tout konsèy sanitè yo, konsa nou kapab fè prevansyon kont kowona. Pa bliye, prekosyon pa kapon, se mèt kò ki veye kò. Oh, sa k gen la? Monchè, ou konnen frè pa m. Ou anfòm bon, ou konnen m pa bay lamen non papa. Epi sa regle menm? Kòman kò w santi kò w menm? Kòman nèg ye? M pa wè w menm non. Monchè men, mwen la menm. Men, sof ke menm depi jodi a fè 11 jou menm, m santi tèt mwen plede fè m mal menm. Epi m gen yon tous, mwen pa konnen menm sa k pase m. Sa k pase menm? Ou pa al lopital menm? Monchè, m poko ale menm, paske ou konnen reyalite ayisyèn nan kòman l ye menm. Depi nou santi nou pa byen, n annik bouyi yon fèy te menm, nou fè mye, nou tou pa al lopital ankò menm. Monchè, m te bouyi yon ti te menm, m te fè mye, m tou pa al ankò menm. Bon, m panse an reyalite, ou ta sipoze al si te gen yon maladi deyo a la, ou ta sipoze paske si te gen yon maladi deyo a, m ap tann ke yon ti dam ki rete sou tèt la la manzè gen, m panse yo di manzè t al lopital yo fè konnen li gen, m panse konnen maladi sa depi w gen yo pap kache pou ou menm. Ou konprann? M panse ou ta sipoze al konsilte lopital pou konnen si maladi a pa nan san w menm paske Monchè, maladi a e pa poko maladi ki osi frajil non menm men Yon fwa yon nèg gen ou sipoze kouri lopital pou konnen menm paske ou pa janm konnen. Monchè Bob m poko kwè m prale menm. E m pa ka gen maladi sa tou. M sonje semèn pase a m te ye avèk yon ti dam, yo te di m ki genyen l, men li pa ka vin sou mwen menm. Ou pa kouri di sa non paske yon fwa ou wè yo di moun nan genyen l, ou pale avè l, tankou egzanp lè w t ap pale avè l la, ou pa t pwoteje tèt ou menm. Ou pa t gen anyen, ou pa t gen kach nen. Ebyen Felou, jan ou eksplike m nan la, ta sanble se kowonaviris li ye wi. Èske ou pa ale nan lopital ki pi prè w la pou yo fè tès pou ou? M poko eseye fè sa. Non. Konsèy mwen pote pou ou, depi ou santi w ap touse, fyèv la cho sou ou, gòj ou ap fè w mal, fòk ou ale nan lopital ki pi prè. Monchè, mwen, yo di sa, Bob, e mwen te pale avèk ti dam nan vre, men m pa t gen anyen menm. M pa t gen kach nen, m pa t gen gan menm, m pa t, a monchè, m pa t gen anyen. Monchè, de tout fason, menm fò ale menm. Yon fwa ke ou wè, yon fwa ke si yo di ti dam nan gen, se ke li gen, paske yon fwa ou t ap pale avè l, li si kontamine menm, sa ka rive menm ou menm tou. Paske maladi a se yon kesyon de, se kòmsi se yon lè li ye, yon fwa ou ekspire, ou konprann? Yon fwa ou respire maladi a, ou tou kontamine tou. Si se te yon bagay de san, ou konprann? Ou ta di non, men yon fwa se yon lè, e kòmsi se yon lè li ye, lè ou rale l nan sèvo w, e kòmsi ou tou kontamine. Sa vle di la ou ta sipoze al lopital menm. Antoulèka, mwen, bagay sa yo m pa mache san yo menm. Ou konprann? Ou pa wè m gen youn nan vizaj mwen la, m kwè m te gen youn la de rezèv mwen. E rezon w di m nan, kòm ou di m e maladi an se nan lè yo pran l, e m pral eseye, m pral lopital la menm, e pou m konnen e èske m genyen l ou pa. Fò w ale menn, paske yon fwa ti dam nan gentan, ou t ap pale avè l, li te deja genyen. M panse ou menm tou ou ka kontamine, men bon, sitou men jodi a fè 11 jou depi w pa byen. Depi premye jou depi w te santi w pa byen, ou te sipoze al lopital. Bon, antoulèka menn, m ap ba w sa an atandan, men pandan w prale lopital la menn, ou ka mete l. Men Bob, si m deja kontamine menn, M pa wè poukisa m pral oblije al mete kache ankò. Bon, okontrè. Bon, okontrè. Li pi bon toujou. Yn fwa ou gentan genyen l, kounye ou menm ou sipoze mete. Sa vle di mwen k mete l lan la. Mwen menm li pa nan sans ke m ta sipoze mete l non, paske si m, si pandan ou genyen l lan m espire l, li pa sòti, sa k antre pa sòti. Men ou menm ou ki malad lan ou oblije mete l. Paske lè w mete l, li pa degaje l pou l pwopaje jan pou ta dwe pwopaje. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, sipoze mete l pou evite kontamine lòt moun ki nan lari. Bon, kòm e zanmi m ou ye ou bon mwen, m ap mete l men, monchè lè m met bagay sa yo pa fè m byen menn. Ou oblije. Al mache avèk yon bagay menn ki ap mare bouch mwen menn, mare nen m, monchè, kòm pandan w la menn, m ap mete l menn. Antanke zanmi men menn, depi w ale papa m ap retire l menn. Paske mwen bagay sa yo, bagay sa yo menn, m wè tout moun kounye a frè, e bagay sa yo nan tout bouch moun yo mare tout nen yo menn, mwen m pa abitye a bagay sa frè. E annik mache menn, lage bagay la jan l ye a, e kòm ou bon mwen menn, m mete l menn, paske menn, bagay plede mare bouch chak jou menn, ou gon bagay blan nan figi w chak jou a menn, monchè m pa. M pa kwè m ap alèz a bagay sa menn. Bon, an reyalite menn, si w wè m ba ou l, se ke yo bay fòmasyon pou sa menn. Sa vle di, m t ap tande yon, m t ap gade yon doktè ki t ap pale sou entènèt la, men li te di, yon moun ki poko genyen l pa sipoze mete l. Yon fwa moun nan genyen l, li sipoze mete l. Men ou menm pou plis pwoteje tèt ou, ou oblije mete l. Sa vle di ke bon. M panse yn fwa ou poko gen ou mete son pwotèj li ye, yn fwa ou gen ou metel wap evite kontamine lòt moun ki bay ki deyò a tou yn fwa wap mache men m swete menn fwa al lopital la men bon jodia la ou ta sipoze kouri lopital la pou wè si e pa maladi ou gen men paske si ou kenbel la kenbel la li ka tchwew men bagay ou tande maladi ap tchwe anpil moun aktyèlman. Bon, kòm ou vini la, m pral eseye leve, m pral gade pou m wè sa m ka fè. M pral al lopital la pou m fè egzamen yo, men sof ke Bob mwen m pap gen, m pap gen maladi a. Ou konprann? Kòm m kòmanse touse la, m pral gade men e m pa gen twòp sanfwa ke m ap gen. Antoulèka, Antoulèka men, m konseye w ale men, m konseye w ale paske mwen menm la men e pase m te pase wè w paske ou te rele m nan ou te di m ou pa tèlman byen m te jis pase wè w m pap tèlman rete non paske m gen aktivite m regle la eben. Eben Bob zanmi m, pa gen pwoblèm non anpil respè. Sa k gen m ap fè w konnen m pral aranje m la m al lopital la. Eben ok dakò. Dakò frè m, dakò. Aprè Felou te fin chase Nice-D, Nice-D te oblije pran direksyon lakay li, kote l ta pral mouri, paske vrèman l pa t konsyan de maladi sa a. Pandan Felou menm t ap tann rekiperasyon l paske l te aplike konsèy Don Soso te ba li yo. Kanta pou Don Soso li menm, li te oblije enfekte pa maladi a tou, paske li pa t pwoteje tèt li lè l t ap konseye Felou a. Li vrèman vin aprann sa, se lè zanmi l Bob t ap eksplike l ke li menm tou li sipoze pwoteje tèt li avan li pote konsèy pou moun. Mezanmi, pa janm bliye, avan w al konseye yon moun, ou menm pwoteje tèt ou dabò, paske ou kapab toujou pran nan menm bagay Don Soso pran an. Prekosyon pa kapon, se mèt kò ki veye kò.